pale de tèks sa a, des prédicateurs, des pasteurs, des révérends ki pale de tèks sa a. Men youn nan konsta ke m fè, e mwen twouve ke lidè sa yo, yo toujou bay yon pati nan vèsè a. Pandan plizyè tan, e ke m te genyen sijè sa nan tèt mwen pou m trete, m pa t wè kòman, paske mwen se yon moun ki medite anpil, e m ap reflechi de tèks sa. Lè Lesyèl ban m mesaj sa, m pa kwè m te pati deja. Men m t ap eseye fè rezistans, paske souvan fwa lè w preche yon mesaj, moun nan jwenn defo l ladan l, li toujou di se pren w ap voye. Men m vin konprann yon bagay, Labib di moun ki lach, kisa Lesyèl ap fè? L ap rejte yo, l ap vomi yo an bon lang kreyòl la. Sa vle di ke lòske Bondye pale avè w pou l pale avèk pèp li, premyèman se yon gras, se yon favè. E ou menm tou, ou dwe obeyi paske ou pa mèt tèt ou. Avan ke m ale pi lwen nan mesaj la, m ta vle fè yon kout rezime de liv sa. Liv Malachi, e liv sa e non sa ki kote l soti, li soti nan ebre, nan lang ebre a, ki an de mo. Ki defini an de mo, ma epi la. Ma epi la. Malachi, ma epi la, ki siyifi mon messager an ebre. Malachi se yon pwofèt ebrayik. Sa vle di misye se yon Ebre, e se li menm ki ekri liv sa a. Misye se pwofèt de senkyèm syèk avan Jezikri. E Malachi, li tradui liv sa a an 443 avan Jezikri. Ki bi Malachi? Ou di mwen pwofèt Malachi. Ki bi li te gen pou l ekri liv sa a? Bi Malachi, Malachi te denonse les fraudes qui sont de vaines tentatives de tromper Dieu. Cela veut dire que Malachi te gen bi pou l kapab lite kont fwod nan mitan pèp Izrayèl la, les Israélites, ki t ap mal itilize dim e ofrann Bondye. Kisa fwod la ye? Fwod la se yon detounman de fon. Yon detounman de fon, se, pa egzanp, mwen gen yon lajan pou m achte pot flè sa, mwen pran l, m achte boutèy dlo a. Sa se yon fwod. Paske m pa itilize lajan nan objektif ke m te dwe itilize l la. Sa se yon fwod. Se menm jan, si legliz la ranmase ofrann pou l achte chè la, li pa ka di non, chè a ka rete toujou, kite m achte chèz yo. Sa se yon fwod. Yon fwod, se lè ke ou itilize lajan nan yon chemen ki pa chemen lajan an. Ou di ou te ranmase kòb la pou achte ban met legliz la, w ap achte ban mete legliz la. Le prophète considère que les Israélites qui épousent une païenne trahissent leurs ancêtres. A sèt epòk, Izrayelit yo pa t gen dwa epouze yon payèn. Ebyen, otomatikman, ou kite Izrayelit parèy ou, w al pran yon payen, yon moun ki legliz, ki kite legliz la, w al pran yon moun ki pa legliz, ebyen, ou komèt yon fwod. Pa bliye nan Jozye premye vèsè 8 li di, Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. Sa vle di, pou w reyisi, ou pa ka nan fwod. Pou w reyisi, sa w dwe reyisi a, ou pa ka nan fwod. Ebyen, pwofèt la t ap eseye non sèlman avili, denonse bagay sa yo, men l te vle pote yon koreksyon tou. Malachie parle du ministère de Jean-Baptiste aussi, avec une écarté prophétique. Malachie 3, vèsè premye. Li t ap pwofetize le ministère de Jean-Baptiste. Nou konnen Jan Batis, se te moun ki te premye ap batize moun. E dans le Nouveau Testament, avan Jezikri te vini, e se li menm ki te batize Jezikri. Nou p ap rete sou sa. Answit, pwofèt la pouswiv pawòl li en parlant de l'efficacité de l'œuvre salvatrice de Christ et de son œuvre finale de jugement. Voilà pourquoi nous venons avec ce sujet, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. M ta renmen legliz la repete sa ansanm avèk mwen. Afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Èske legliz la ka di sa?